Senyè, Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan w gen pouvwa. Pouvwa w moute pi wo pase syèl la. Ou fè timoun piti ak ti bebe nan tete chante jan w gen fòs, pou w koresponn ak moun ki pa vle wè w yo, pou w fèmen bouch lèlmi w yo ak moun k ap kenbe tèt avè w yo. Lè m ap gade syèl ou fè avèk men w nan, lalin ak zetwal ou met ladan l, m ap mande, Ki sa lèzòm ye pou w sonje yo konsa? Ki sa yo ye menm pou w pran ka yo konsa? Ou fè yo yon ti kras pi piti pase w, Bondye. Tankou yon kouwòn sou tèt yo, ou ba yo pouvwa ak respè. Ou mete yo pou yo dominen sou tout sa w fè. Ou mete tout bagay anba pye yo, bèf kou kabrit, ansanm ak tout bèt nan bwa yo, zwazo nan syèl, pwason nan dlo, ansanm ak tout lòt bèt k ap viv nan lanmè. Senyè, Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan w gen pouvwa. Amèn.